katolik nan legliz Sen Michèl mèsi. Ebyen jodi a, sa fè nou 51 ane depi n ap travay nan pawas Sen Michèl Akanj Fontamara. Ebyen nou sot fete 50 an deja, jodi a sa fè 51 èm ane, se kloti misyon ane jibile nou. Donk e sa k fè nou reyini nan Sen Mak, nou vini Sen Michèl la la. Sa vle di kè nou kontan, kè pèp Bondye a kontan, kè tout fidèl yo kontan, paske travay la pa piti, travay la anpil. Tou sèlman n ap mande Bondye pou ke l voye plis moun pou nou. Ane ki vyen si Dye vle, lè konsa pou nou fè pi grandyoz, pi gwo bèl bagay toujou. Men ki mesaj ou gen pou kominote a? Bon, mesaj pou kominote a, Legliz Jezikri a, li nan mitan kominote a. An nou mete tèt nou ansanm, an nou viv ansanm. N ap kraze tout divizyon, n ap kraze tout sa ki pa bon pou nou ke nou kapab fè travay Jezi a jan ke nou vle l la. Pou youn renmen lòt, il fo ke gen linite, il fo ke gen tèt ansanm. Si yon grenn moun ta vle met divizyon, se pou manman Mari al mete grenn sa sou.